pa egzanp, ladwàn dominikèn avèk responsab lame a nan nivo Dabon te vin jwenn nou kòm otorite nan pati ayisyèn nan pou di nou ke yo dakò pou yo kowopere avèk nou. Nan yon premye tan, yo konprann gen anpil moun ki genyen machin prive, moun te al pran machandiz. Bagay sa yo gen plis de mwa kote ke yo twouve atravè lè ri. Yo mande nou pou moun sa yo a gen fasilite ke nou ba yo antanke otorite pou yo vin pran machandiz yo. Sa se premyè etap la. Dezyèm etap la se rive e moun te gen machin, machandiz nan depo e gen yon bagay ki pase yè swa kote ke gen kèk depo ki boule. Donk kote y ap mande ke Ayisyen yo e ki gen depo yo kreye yon komisyon ki kapab vin chita avèk yo pou ke ansanm yo fè evalyasyon de dega k genyen an pou ke swivi fèt pa rapò a moun sa yo a ki te gen machandiz. Donk nou menm antanke otorite nou pral reyini sou pe pou nou pèmèt de komisyon sa yo kreye rapidman pou pèmèt aske moun ki gen tout bagay yo epapiye atravè lè ri al pran yo e moun ki gen machandiz nan mache a al fè evalyasyon avèk komisyon ayisyèn nan e pati dominikèn nan nan nivo mache a pou swivi fèt pa rapò a dega yo. Komisè, depo ou di ki boule a Mayi a, se depo ayisyen? Yo se dwàn, se responsab dwàn dominikèn nan avèk chèf CESFRONT ki te pale avèk kolonèl. Non reyinyon an fèt. Ou eksplike kòman ensidan sa fè pase, majistra? E nou pa t rive nan nivo sa yo a. Sèlman se te de manyè ponktyèl, yo te genyen sa yo. Se pa yon reyinyon de manyè tèlman ki te pran anpil tan pou te fèt, ki te planifye. Donk se nan sans kote ke yo vle enfòme nou de de etap ke yo vle franchi nan moman an. E se sa nou ta bezwen, se pa leve n ap leve konsa, n ap voye moun yo al pran machandiz yo atravè lè ri. E yo menm yo ban nou garanti ke moun yo ki pral pran machandiz yo ki epapiye atravè lè ri, y ap gen sekirite di kòmansman jiskaske yo rantre nan teritwa ayisyen an. E chak moun k ap rantre ap gen gwad, ap gen sa yo rele polisye k akonpaye yo pou pèmèt aske sekirite yo garanti selon sa nou te mande. Men vizibleman nou wè ke batiman an rete entak. Sa vle di ke èske se yon pwovokasyon de ensandi, nou pa konnen. E selon sa ki di, sanble se ta va yon espas ki te pran dife, se pa tout mache a ki te pran dife. Men yo poko idantifye pèsonèl sa a? Non, yo poko bay nou okenn enfòmasyon ki ka jistifye ensandi a. Espas ou di k pran dife a majistra, se espas ayisyen? Ouvèti oubyen kontinye fèmti fwontyè la, li pa kouvri ankò? Gen bagay yo te tante di, nou menm nou poko bezwen tande yo. Se de son nou bezwen, moun ki epapiye nan lari yo, avèk moun te gen machandiz yo nan espas yo. Sa yo se de preyokipasyon sa yo a ki plizoumwen retni pa rapò a nou menm, ann atandan ke yo pale de ouvèti fwontyè. Poukisa se apre dife sa a? Poukisa se maten an, apre dife sa a, inisyativ sa a pran? Piske gen yon mwa ak 5 jou deja depi fwontyè a fèmen. Donk fwontyè a te fèmen, donk se sou lòd di prezidan de la Repiblik Dominikèn. Donk moun ki anba yo jodi a yo pa ka aji, e nou te poze kesyon sa a. Donk yo menm yo di ke yo menm yo la pou yo aji sou demann otorite a. Donk se otorite prensipal la ki òdone yo ke yo menm yo ka aji nan tèl nivo. E sa k fè ke nan rezo sosyo yo te montre nou jodi a, y ap louvri pòt la pou pèmèt aske Ayisyen kapab ale nan, al wè kòman sitiyasyon an kapab amelyore pa rapò a sa yo te gen atravè lè ri. Men mwen wè ke, mwen konstate ke pa bò kote ayisyèn gen anpil otorite ki fè deplasman. Mwen wè ke pa bò kote dominikèn yo, se kèlke otorite e ki te la. Pou ki rezon? Donk nou menm nou pa al enfòme pou kisa yo pa t la. Men la grann choz yo te di nou ke yo te prevwa pou yo te ouvri espas la jodi a. Donk nou menm nou te la nan sans kote ke nou menm antanke otorite pou nou asime responsabilite nou. Nou te di yè nan mikwo, nou p ap voye Ayisyen nou yo a la boucherie. E se sa nou t ap tann ke yo vini an pèsòn. Yo di nou men ke sa yo pretann fè, epi nou n ap reyaji pou pèmèt aske nou menm nou pa voye moun nou yo al pran yon dezyèm 1937. Èske Leta santral konnen rankont sa ki te fèt maten an? Donk nou menm se reprezantan Leta santral, nou gen delege depatmantal ki nan dinamik la, nou gen tout enstitisyon Leta yo ki nan dinamik la. Donk jodi a nou dwe garanti sekirite Ayisyen yo nan nivo fwontyè a nenpòt kòman, paske Leta santral genyen responsabilite nan nivo santral, epi nou gen nan nivo lokal nou reprezante l tou, nou gen responsabilite pa nou. Èske Leta santral okouran de ensandi sa ki pwovoke a? Yn fwa ke delege depatmantal la okouran, nou di se reprezantan imedya di pouvwa santral. Kòm otorite majistra, èske nou pa wè sa tankou yon ensilt, lefètke se nan ti baryè dominiken la sou fwontyè a yo resevwa nou? E nou menm se pa yon reyinyon fòmèl. Dayè jès yo fè a, m pa kwè li, paske se nan espas net la yo vin jwenn nou. E pa nou ki te rele yo. Non, la nou wè nan ti baryè, nan ti baryè dominiken. W ap pale de ti baryè kote yo te vini an, se nan espas net la yo te vini. Donk sa m mande pou konn espas net la. Èske kòm otorite nou pa gen dwa? Non, li pa anndan. Kote yo te ye a, se nan espas net la yo te ye. Èske kòm otorite nou pa gen dwa pou nou demande pou rankont la fèt yon kote ki pi fòmèl, yon kote n chita, yon kote n fè rankont? Dayè, rankont w ap pale m de li a, se apre Ayisyen yo fin rekipere tout sa yo genyen, yo vin avè l ann Ayiti. Nou menm nou konnen pon sa poko louvri. Majistra, se ki antite ki te prezan pandan nou t ap fè ti pale sa la? Ah, men se dwàn avèk lame a ki te prezan. Majistra, fwontyè ayisyèn nan toujou fèmen? Valè pèp la dabò, mesye, se sovgade diyite peyi. Non, nou pa tande l, li poko. Leta restavèk ke nou genyen, nou konsyan de sa, leta nou an se yon leta restavèk ke li ye, e m kwè ke jounen jodi a fòk yo ranmase karaktè a yo pou yo pale ak dominiken yo je nan je, je nan je, pou yo pale ak dominiken yo, pou yo di dominiken yo nou pap pran sa nan men w, w ap remèt e w ap dedomaje tout e afè ayisyen yo ki nan mache a. Emmanuel Michel, kòman w konprann desizyon ki pran pou koulwa imanitè prezidan Abinader ap pale a? Ki koulwa imanitè? Nou pa nan koulwa imanitè ankò ak Abinader. Abinader ap fèmen fwontyè l, nou menm nou granmoun lakay nou, se si nou vle. Pa gen koulwa imanitè ankò. Dayè, i kraze bagay diplomatik la. Pa gen afè diplomasi ankò. Si gen pou ta gon bagay konsa, se 4 sur tab. 4 sur tab pou tout bagay vin refèt la a. 4 sur tab pou i refèt. Mache a pran dife wi. Pa gen mache ki pran dife. Men nou aprann yo kòmanse arete kèk konpatriyòt nou yo. Yo fin piye mache a. Pandan yo fin piye mache a, kounye a se yon wont l ap ye pou yo ni o nivo nasyonal e entènasyonal. Kounye a, yo menm, yo fon jan, yo vye trap pèpè yo ki t anndan mache a, yo ba sa dife. Nou aprann yo. Se yon dife planifye. Planifye. Kriminèl. Dife a deja oubyen se di yo di w verifye gen dife a ki pran? Ou wè la gen dife ki pran? Gade byen, gade byen pou w wè. Ou konn wè lè mache Pòtoprens yo ap pran dife. Ou konn wè sa byen. Wè sa se yon bagay planifye ki fèt epi yo di w ke mache pran dife. Men non. Daprè ou menm, se yon dlo dominiken yo vide sou dife a oubyen yon lwil? Bon, se lwil, lwil yo vide paske yo vin anpire sitiyasyon an. Kote ke nou te ka antre an pou pale avèk yo, ou konprann? Epi jounen jodi a yo di bon, pa gen dyalòg ankò. Dife sa a eksplike ke pa gen dyalòg ankò antre 2 peyi yo. Nou aprann yo kòmanse arete kèk konpatriyòt ayisyen swadizan an pansan ke se yo menm ki brile dife. Non, y ap toujou fè sa. Se dominiken yo ye, se yon fè nòmal. Yo p ap janm di se dominiken k boule. Y ap al pran ayisyen k ap vini la yo soti lòt kote, menote yo, moun yo te pran nan prizon, yo te gen nan prizon depi iks dat, epi pou yo di se yo, pou yo akize yo di se yo. Men poutan se pa vre. Donk sa vle di dominiken yo, yo trè entèlijan an se sans. Yo konn, yo konn manipile, yo konn fè, e m ta kab di w tout mouvman kriminèl ou konnen k genyen nan mond lan, dominiken konnen tout. Donk sa vle di, y ap pwofite de ayisyen k ap vini lakay yo pou yo arete yo, pou yo di se ayisyen k mete dife. Men non, yon kote ki sekirize konsa mesye, gade, gade kòman yon mache bare tou won. Ki kote yon Ayisyen ap pase la? Ki kote pou yon Ayisyen pase la? E si yon Ayisyen ta pase, sa k louvri pòt bay rantre? Dominiken. Se yon bagay planifye l ye. Fòk nou entèlijan nou menm. Donk gouvènman ayisyen an dwe pran men l, ou konprann? E m ap mande pou premye minis lan ranmase karaktè l. La kounye a pa gen dan griyen ankò. Kounye a, e mesaj dominiken yo voye a, li klè e ke nou di yo e bravo pou Abinader paske nou wè l ap fè politik e ke politik sal l ap fè a l ap tounen kontre li. E menm pèp li genyen l ap bay la gen pou tounen kontre li. Kòman w kalifye ak sa a? Ak kriminèl. Ebyen, e tout aktivite nèg y ap mennen se kòb taks peyi a ki mete ke, ki pèmèt ke y ap fè tout virewon, tout kote ke w tande kòmsi ke nèg yo ap mache nan peyi a. Gaz ap brile tout lajounen, pèdiyèm eksetera, y ap viv, y ap chèche byen viv sèlman ak fanmi yo, men yo bliye ke sa e kòb taks sa se kòb taks popilasyon an. Ebyen jodi a atravè kanal irigasyon an, nou pwouve ke nou ka refè l ankò. Gon pakèt bagay ke nou ka refè. Sa kapab motive nou ke pou l debouche sou revolisyon ke nou tout jèn fanm ak jèn gason ap pwone jodi a. Lè w pale de taks, èske sa ta vle fè konprann ke Leta plis fokis pou ke fwontyè li ka reprann, aktivite ka reprann, atravè ladwàn, taks la pa t antre atravè ladwàn, sèlman kòb sa yo bezwen, men yo pa wè enterè popilasyon an. Bon, yo tèlman pa wè enterè popilasyon an, w ap wè ke gouvènman an plas la, e nou konnen majorite gouvènman k pase nan peyi a, se bandi ki gen priyorite, ebyen, li, e gouvènman ayisyen jodi a la, w ap wè gen plizyè pwoblèm ke yo gen. Yo gen pwoblèm paske ke yo pa ka voye achte minisyon pou bandi yo, paske kòb taks nou se minisyon y achte, achte zam ba bandi, paske nan kondisyon peyi a ye la, se leta ki pèmèt ke peyi a rive nan kondisyon sa. Paske pa gen kenn posiblite pou yon peyi ap fonksyone nan kondisyon sa ke l ap fonksyone la a, ebyen pou nou menm kòm pèp pou nou aksepte l, pandan kòb taks nou yo, li tèlman preyokipe leta pou fwontyè a ta va ouvri nan nenpòt kondisyon ke l te ka ye a, paske a pral gen san konbyen milyon goud k ap pral antre nan trezò piblik chak mwa la k ap soti nan dwàn nan, pou al kontinye finanse bandi, pou al kontinye achte minisyon pou detwi pitit pèp la, pou kontinye ban nou egzil fòse sa ke y ap ba lajenès ayisyèn jounen jodi a. M ap pwofite mikwo sa pou m di ke fòk Ayiti sispann pwodui moun pou lemond. E nou rive nan yon kondisyon, se Ayiti ap pwodui moun pou lemond sèlman. Men Ayiti p ap pwodui moun pou ki sèvi peyi yo, pou ki sèvi nasyon an. Mèsi. Èske se an Repiblik Dominikèn nou te ye? Depi yè nou te vini, sa petèt arive nou te rive ta, nou pa t gentan sòti yè, se youn nan rezon ki fè yo pa t mete nou deyò e yo te di se nan nevè maten an yo t ap mete nou deyò. Ok, men nou vini, èske se nou menm ki volontèman nou vini oubyen se imigrasyon dominikèn ki ta va pran nou? Se pa imigrasyon ki voye m vini, sèlman se sante m ki pa nòmal, mwen sen pa prale nan peyi. Ok, ou santi sante w pa nòmal, ou retounen lakay ou. Wi. Dakò, mèsi anpil. E ou menm sitwayen, se menm jan an? Sa k pase? Mwen ale, m ta prale, men pase a ale kite m, l ale kapital epi li kite m nan Paladwas m ap la. Ou menm ou t ap antre, ou t ap antre Sendomeng? Lè m wè sa, mwen ap pase mizè, mwen ap pase grangou, m retounen nan peyi m. Ou retounen nan peyi w. Sa vle di ou santi lakay ou kanmenm depi otorite yo pran responsablite w ap ka viv kanmenm? Li mèt mande m mande wi li m ap retounen lakay m. Men poukisa, poukisa ou wè fwontyè a fèmen e n al riske pase anba bwa pou nou antre nan pawòl ankò? Enben ou konnen vi Ayiti a e pa yon vi ki dous li ye, m oblije. Men sa ki enpòtan la jodi a ou pa ka ale ou retounen lakay ou. Wi. Men kisa w ap mande otorite nan peyi Dayiti yo? Sa m ta renmen pou peyi a gen travay pou nou travay nan peyi nou pou nou pa rete lòt peyi. Se sa m ta renmen. Depi kilè w t ale? Jodi a fè m 7 jou depi m pati kite lakay mwen. Sa vle di se nan raje w te ye oubyen? Nan palòt dasmat la pase a lage. Ok, ok. M gen 3 timoun, m enskri yo lekòl, m wete 150 dola pou m bay, m poko bay li. Apre de sa pou m te ale lòt bò a pou m te voye kòb lekòl la avèk kòb enskripsyon. Mouri m prale. Menm yon goud m pa gen depi awè m pa manje.